Maître Canon Lemoine, nou salye w, nou salye chak moun ki t ap koute menm jan avè m. E donk, gen anpil bagay ki di, anpil pawòl ki di, e nou genyen yon bèl, yon bèl istwa. E youn nan bagay Maître Canon di ki atire atansyon m, lè etranje ap monte fim e sou gwo eksplwa sa ke nou te fè, yo jis montre e pati kote ke nou ap goumen yo, pati kote nou ap defann tèt nou yo jis pou yo kapab montre ke nou son pakèt kanibal e nou pa konn viv a moun men yo pa ale chèche bon kote e moun sa yo ansyen ewo sa yo yo pa al chèche bon kote yo e Maître Canon Lemoine jodi a e nou remake donk Ayiti e ki se manman libète, e Afrik. Donk, nou rive nan yon kafou kote ke se nou menm, e nou ka di ki pi pòv dan lemisfè. Èske tout batay sa yo, e daprè ou menm, èske se batay ki fèt an ven? E si yo pa fèt an ven, kisa nou ta dwe fè pou ke nou kapab soti tèt nou e pwouve lemond ke e nou kapab e nou se ewo e n ap mouri ewo. Donk se kesyon pa m nan. Sa menm si ou, m kontan kesyon an. Se yon trè bèl kesyon. Nou fè anpil batay vrèman, zansèt nou yo alò fè anpil batay, anpil bèl batay, anpil eksplwa. Lafrik ki se mè patri nou, e Ayiti ki se kote kòd lonbrik nou tere, kote libète tou pran nesans pou nou zòt ki te esklavajize. Men, pandan n ap di sa, fòk nou fè atansyon pou gen yon seri de moun ki pa konnen kòmsi nou te fèt tou esklav, nou te toujou esklav. Non, non, nou te esklavajize. Sa vle di, se Ewopeyen yo ki rive yon lè, yo pwofite de akèy ke n te ba yo, yo pwofite de fratènite ke n te vle echanje avèk yo, yo pwofite de ospitalite nou, yo pwofite tou de kèk feblès, paske nou pa t vrèman prepare pou nou fè yon seri de gè. Epi yo anvayi nou, yo enpoze nou de bagay ki kontrè avèk koutim nou, avèk mès nou. Epi yo esklavaj, yo mete nou nan esklavaj, yo fè tout sa yo konnen, yo vann nou tankou machandiz toupatou sou latè kote yo bezwen. Epi se la esklavaj la te kòmanse. Men gras avèk gwoup rebèl sa yo ki te ann Ayiti, gras avèk Tant Toya ki te bay Desalin fòmasyon, gras avèk tout lòt zansèt ki te jwe yon wòl enpòtan nan batay pou libète a, nou te rejwenn libète, e libète sa a li pwopaje. Yo kounye a yo vin oblije rann tout moun ki sou latè lib, yo aboli lesklavaj. Mentnan, kisa n ka fè kòm Afriken e Ayisyen pou nou sòti nan sitiyasyon ke nou ye, paske sou tè a se kòmsi se nou menm ki pi mal. Se vre, e an Afrik gen kèk peyi kounye a ki vrèman devlope. Gen de peyi, jodi a m ap gade yon kapital Angola, m ap gade e se bagay sa fè m fremi. Gen kèk lòt peyi ki vrèman devlope an Afrik. Donk, sèl mwayen, atis admi, pou nou san sòti, pou nou sòti nan sitiyasyon difisil ke nou ye a la, se pran libète a nan lespri nou. Se vre, zansèt yo te retire chenn nan nan pye nou, nou zòt kòm nèg nwè, ke se swa an Ayiti, ke se swa an Afrik, men yo te gentan enplante l nan lespri n. Yo enplante l nan lespri n, se kòmsi m ta di w, yo devlope nan kay lakay nou yon espri denferyorite, yon espri de soumisyon, yon espri kòmkwa nou pa kapab fè gran choz de pa nou menm. E se espri sa a ki jiskaprezan, se sa a yo devlope nan lespri nou. Se chenn sa a yo antrave lespri nou avè l ki fè jiskaprezan nou rete atache ak yo. Ann Ayiti, w ap wè, nou atache avèk 3 grann pwisans. Se Lèzetazini, Lafrans, le Kanada. Donk, ki, se yo menm ki pi pwòch nou e se yo menm tou, jiska prezan, k ap pran lè grann desizyon pou nou. Donk, toutotan nou pa retire chenn nan lespri nou an, pou nou granmoun nan lespri nou, libète ke nou genyen fizikman nan pye, nan kò nou, nan, sa vle di ki pa, libète ke nou genyen, fè ke nou pa gen chenn nan pye nou, nou pa gen chenn nan men nou, li p ap ka sèvi nou ak anyen. Li p ap sèvi nou pou nou pwospere de pa nou menm, paske toutotan nou met nan tèt nou, san blan an nou p ap ka anyen, enben nou p ap janm anyen. Menm jan w wè nou ye ann Ayiti a, se konsa Afrik li ye. Afrik li menm, se pa t sèlman Lafrans ki te kolonize l, se prèske pifò peyi ann Ewop yo, chak te gen pati pa yo ann Afrik. E gen Arab yo tou ki te gen yon bòn pati nan Afrik. E pati kounye a ki mizilman yo ann Afrik. Donk se pati kote Arab te kolonize yo. Menm jan pati ewopeyen yo te kolonize a, jounen jodi a yo tout se kretyen. Men, ann di, gen efò k ap fèt sitou ann Afrik. Jounen jodi a gen plizyè peyi la ki fòme yon gwoup yo rele AES. Donk, se Boukina Faso, Nijè, Mali, e gen lòt peyi ankò k ap vini. Gen Senegal ki gen yon prezidan ki apèn monte la, e ki li menm li defye tout lwa enperyalis yo. Se ke misye, ou pral wè misye gen 2 madanm. Bon, m pa di se sa ki pral sove Lafrik non, men se, mwen menm, tout sa ke Afriken an oubyen Ayisyen an ka fè pou l defye otorite Oksidan an, m panse nou sou, ap mete nou sou bòn vwa. Sèl sa k ap retire nou nan eta ke nou ye a, kòm Afriken ki nan soufrans, kòm Ayisyen ki nan mizè, se retire chenn nan lespri nou, menm jan zansèt nou yo te retire l nan pye nou. Avan 1804, Ayiti te pi bèl koloni. Ane ale, ane vini, nou lèd, tèlman n pa ini. Ann ale nan montay yo, nan vale yo, touche kò sè jenès la, remonte moral granmoun yo. Èske se desten ki fè Ayiti ap trennen? M pa kwè se desten, jan tè sa rich, pèp la menm pòv. Ann nou tout regwoupe nou nan yon pwofon refleksyon. Medam e mesye, ou anndan ribrik pa w la, se pale pou nou pale. Si nou pa pale, wòch yo ap pale nan plas nou. Yon ribrik ki pase sou Fowòm Fouma. Fouma se pwodiksyon ayisyèn orijinal pou inifye le monde des artistes. Que peut-on retenir concernant l'origine de la mère adoptive de Jacques Ier? E yon trè trè bèl sijè k ap trete pa Maître Canon Lemoine e ki ap ede nou konprann e anpil bagay, ki kote nou sòti pou ke nou vin Ayiti e ki travay ki te fèt avan. Donk, e kilès ki te fòme anperè nou an, e Jacques Premier. Donk, m panse ke se yon sijè ki vrèman itil, ki ap bon pou ke nou tande. E nou ap pran poz, n ap tounen pou yon lòt videyo. A bon entendeur, salut!